Welcome to my English class. Nan videyo jounen jodi an, nou pral pale de present progressive tense. Gen kèk liv ki di present continuous tense. Se menm bagay la. Kit ou wè present progressive oubyen present continuous, se menm bagay la. Kisa sa tradui an franse oubyen an kreyòl, m te kapab di, se sa yo rele prezan kontini. Ok? Kisa prezan kontini an li menm li eksprime? Prezan kontini an se lè mwen ap eksprime m, mwen itilize yon vèb daksyon, men aksyon an li ap fèt nan moman ke m ap pale a. Ok, sa se premye ka kote m ka itilize prezan kontini. Se sa menm pou nou konprann lè mwen di kontini. Kontini vle di aksyon mwen dekri nan vèb mwen an, aksyon an ap fèt nan moman pawòl la ap soti nan bouch mwen. Se nan ka sa a nou itilize present continuous. An ki fòm li genyen an anglè pou nou itilize tan sa an anglè? Ok, pou mwen fòme present continuous an anglè, m ap bezwen itilize yon ti fòmil tou senp. Ok, fòmil lan men kòman li pati, se subject plus to be plus verb plus ing. Fòmil lan pou nou genyen present progressive se subject plus to be plus verb plus ing. An nou mete li nan yon fraz pou l fè sans pou nou. An nou mete li nan yon fraz vit pou nou wè kòman li ap manifeste. Pa egzanp, m ka di, I am eating vegetables. Ok? I am eating vegetables. I is the subject, am is verb to be, eat plus ing. Eat is the base form, ing. Ok? Mwen ajoute ing pou m kapab mete, mwen ajoute ing pou m kapab genyen fòmil la. Se subject plus to be plus verb plus ing. I is the subject, am is the verb, the base form of the verb is eat plus ing. I am eating vegetables. Ok? Mwen ap manje legim. Poukisa mwen di nou itilize tan sa? Se pou lè m ap eksprime yon aksyon k ap fèt nan moman m ap pale a, de manyè similtane. Ebyen, si m ap tradui fraz sa, m ap di, mwen ap manje legim pandan m ap pale avè w la nan moman sa menm. An franse, y ap di, je suis en train de manger des légumes. Être en train de faire quelque chose, c'est faire la chose au moment où vous vous exprimez. Se an kèlke sòt kòman m ka eksprime, eksplike sa. Nou kapab vini avèk yon pakèt egzanp pou nou montre, pa egzanp, nou kapab vini avèk yon pakèt egzanp pou nou ilistre fòmil lan. Si m ap di, mwen ap fè devwa mwen la, m ka di, I am doing my homework. Ok? Mwen ap gade televizyon, je suis en train de regarder la télé. I am watching TV. Manman mwen ap fè manje kounya la pandan m ap pale a la. Ok, ma mère est en train de cuisiner. My mom is cooking. Ok? An nou pran lòt egzanp ankò pou nou bay. An nou di zwazo yo, yo ap vole nan syèl la la. Ok, les oiseaux sont en train de voler, ok, dans le ciel. The birds are flying in the sky. The birds are flying in the sky. Lòt egzanp nou kapab pran, m kapab, lòt egzanp nou kapab pran, pwofesè a li ap eksplike leson an. Le professeur est en train d'expliquer la leçon. The teacher is explaining the lesson. Ok? Toujou genyen fòmil sa nan tèt ou, se the subject, to be, plus the base form of the verb plus ing. Li ap ba nou the present continuous. Ok? E mwen sot di nou itilize li lè aksyon an ap fèt nan moman ke n ap pale a. Li gen yon lòt okazyon, gen yon lòt sans nou kapab itilize l tou an anglè. Nou kapab itilize l lè nou genyen yon fiti ki pwòch. Ok? Yon fiti ki pwòch, ki gen yon fason yo di, ki iminan. Ok? Ki iminan. Lè sa nou kapab itilize li. Nou pral montre. Pa egzanp, si m di konsa, mwen pral legliz dimanch. Ok? Mwen pral legliz dimanch. Semèn sa menm. Dimanch lan poko rive. Men fiti lan tèlman pwòch, ok, fiti lan tèlman pwòch ke si m itilize yon tan prezan, li p ap yon fot. M kapab di, I am going to church. Ok? This Sunday. I am going to church this Sunday. So, m poko pral legliz lan kounya la, an reyalite, si w ap konprann sans fraz la. Men fiti lan tèlman pwòch, m kapab itilize present progressive la. Sèl nan ka sa, lè w gen yon fiti ki trè pwòch, ou kapab itilize. Pa egzanp, mwen prale an Ewòp pou ete a, ok? I am going to Europe. I am visiting Europe this summer. Ok? Se yon bagay ki iminan, ki trè pwòch. Lè sa w kapab itilize present progressive la. Vwala. Nou kanpe la pou ti leson jodi an. Nou panse ke w ap kapab itilize present progressive la nan lè w ap fè fraz an anglè. E pa bliye fòmil lan se the subject plus the verb to be plus the base form of the main verb plus ing. N ap kanpe la pou jounen jodi an e n ap pran randevou byento pou yon lòt ti videyo nan menm sans lan. Se te zanmi w Dove. À la prochaine.